moun, ou defann ou avèk zam ki nan men w lan baz. Ki zam ki nan men w Doc G? Mikwo m ki nan men m. Mikwo ki nan men w? Wi. Ebyen di pèp la e mikwo ki nan men w tande papa. Pa sible fanmi w Ayiti, k ap viv reyalite a, bagay tande frè m. Menm lè m pale de fanmi m, okenn moun pa ka fè fanmi m on merd. On merd! Yo pa ka fè fanmi m baz. Ah, ou sou Doc G monchè. Ah, sou nan kisa? Si m sou, ou high. Doc G, tande, se pa kran, tande. Si m sou, ou high. Se tande, Doc G, se pa kran nou pa genyen. N ap pale de reyalite kounya. Se pa yon kesyon de kran k pa genyen. Baz, Ou pa ka bay, ou wè sa w fè a la, se rezon w ap bay nèg yo. Tande, tande, rezon w ap bay yo. Se pa kran nou pa genyen. N ap pale de reyalite. Reyalite. Ann pale de reyalite. Se pa kran n pa genyen. M ba w lege frè m. Ou gen rezon. Mete w nan reyalite a. Fò pwoteje moun ki anba yo. Doggy, fò pwoteje moun ki anba yo tou wi papa. Baz. Yo ap gon merd. Ou son figi piblik, ou pa ka pale nenpòt jan baz. Yo ap Ou gen fanm ou tout bon. Tande. Men, se lachte sa. Mesye, tande m, tande m. Poukisa ou gen kran pou featuring a misye, m pa ka gen kran pou m defann tèt pa m, m defann kominote pa m. Kote w defann tèt ou a? Ou chita nan Etazini w ap defann tèt ou? Ou pa chita nan, ou te sipoze tande, ou te sipoze chita nan Dèlma, ou te sipoze chita nan Dèlma pou w ap defann tèt ou ansanm avèk, ansanm avèk fanmi w, ansanm a pèp la, tande papa. Ou pa mennen goumen avèk moun ki grangou frè m. Tande, lè nou alèz nan Etazini konsa pa vin vann moun yo ilizyon baz. Lè nou alèz nan Etazini pa vann ti pèp la yon seri bagay, y ap viv reyalite a anba a baz. Doggy, m konprann sa w ap di a wi, men pa sible moun ki anba yo tou, paske nou gen 1518 moun k ap gade, m pa konn kiyès k ap gade mesaj la, kote y ale. Doggy, ou chita nan Etazini, w ap pale, tande, w ap pale, w ap fè gwo gòj. Desann anba a, al jwenn lapolis la, al pote ido ale, al mache sou sòl la tande frè. Si e sa w bezwen, si e liy sa w bezwen pran, pran liy sa tande papa. Si e mikwo w bezwen fè, fè yon mizik, fè yon mizik, atake Izo nan mizik la, fè yon mizik dirèkteman pale avè l, paske se liy sa w genyen, liy atis la. Tande, fè yon mizik, antre nan konsyans Izo, epi tande, menm jan Socrate te fè l la, epi Izo menm ap ba w repons, w ap fè game nan dèyè mikwo nèt tande papa. Pa al antre nan bagay, kidnape fanmi w, kidnape sesi, kidnape sela, bagay. Bon nèg la deja wanted deja. Antanke yon gran Dòk J, antanke yon nèg m bay respè, antanke yon chèf mafya, Del Mafia jan w di an, right? M pa chèf mafya, ou di e Izo chèf mafya. M pa chèf mafya ankò. Ok, tande, tande, tande. Tande. Dòk J tande man. Dòk J se yon nèg a ti linèt ou ye nan rap kreyòl baz. Pa vin vann yon bagay kòmsi w pa ye baz. Pito tande, pwomote 10 mizik, 3 videyo. Tande, tande. Tande, Dòk J. Kounya la Dòk J, kounya sa w vle moutre la, ou pi gangster ke Diaz, ou pi gangster. Talè, ou pi gangster ke Fantom, ou pi gangster, tande, ou pi gangster ke Fantom ki di li menm, tande, ki di voye beat la l ka fè l la tankou, Dòk J, paske w vin stab isi, ou kole isi baz, pa vin mete yon bagay, tande, pa vin mete yon bagay nan tèt ti jèn, pa vin mete yon bagay, tande. Pa vin mete yon bagay nan tèt ti jèn yo pou ap vin pran pòz ou gen kran ou sesi manti ou pa gen okenn kran ou son nèg a ti linèt nan rap kreyòl baz ou son nèg a ti linèt nan rap kreyòl baz. M pat vle kite peyi m, se move bagay, se sa yo kap kraze peyi m. Ou son tande Dòk J, ou son figi inosan kap bay mato nan rap kreyòl baz. Ou son figi inosan kap bay anpil mato nan rap kreyòl paske ou gen figi inosan nèg pa janm fè w anyen. Wap bay Etazini mato ou menm. Ok baz. Wap bay Etazini mato ou menm. M tou vann tèt mwen sa m ye a baz. Wap bay Etazini mato Thompson. M tou vann tèt mwen sa m ye a mwen menm. M vann sa m ye a tou baz. M vann sa m ye a tou baz. Dòk J tonnè boule m si w te ka al Ayiti baz, ou pa tap janm pale jan w ap pale a baz. Wap pran pòz ou pa gen fanmi w Ayiti baz. E si yo leve yon fanmi w Ayiti, sa w pral fè? Yon nèg a ti linèt ou ye. Nan kisa fanmi m yo pral leve l la? Si w te Ayiti yo mande w featuring ou tap fè l baz. Bon yo pa tap mande l ou tap kouri al fè l baz. Ou se yon nèg ki gentan, ou se yon nèg ki kouri al fè mizik ansanm avèk BPC baz. Pou nou bliye tout bagay ki pase, konbyen nèg ou fè tire e pou Delma Mafia menn. Mwen menm. Konbyen nèg ou met mouchwa nan men yo, ou met zam nan men yo si Delma ou fè tire my nigga. W ap pale kaka my nigga. Kilè rap pat janm gang? Rap te toujou gang wi Dòk G. Sa w tap vann? Kisa w kite bay jenès la? Ou kite yon mouchwa nwa ansanm avèk ou met sou linèt ba yo menn. Ki Dòk G w ap di sa la? Kisa w kite nan rap kreyòl? Ou kite yon mouchwa ba yo baz. Sa yo vire live la. Ou kite yon mouchwa, mouchwa l te gen yon 9 milimèt dèyè l paske gen nèg ki mouri nan Delmafia, gen nèg ki mouri nan BPC. Manti? Paske yo renmen twòp, yo renmen atis yo twòp ki fè yo mouri e mwen k voye yo mouri. Paske w te gentan mete l nan tèt yo fòk yo mouri pou li menn. Kiyès? Sa w vann nan rap kreyòl w ap vin pwopoze bon moun ou ye Dòk G menn. Kisa m vann? Kisa m vann? Ou pase yon pakèt chèk nan sou do rap kreyòl baz ou manje yon pakèt chèk baz. Si m tap vann sa w di yo pa tap kote w ye a non. Wap vin pran pòz ou my nigga. M ba w respè my nigga men pa pran pòz ou pa gen agenda non. Dòk G, ou konnen menm si m gen figi, menm si m gen figi yon Dòk G ou konnen m nan game nan baz. M nan game nan lontan baz. Si m tap vann sa w di a ou pa tap kote w ye a. Dibiye dènye bout anba lejyon klan m te nan baz, m te nan fondatè Dibiye wi frè. Ou tande sa m di w, lè ide a t ap vini dènye bout anba. Sa m di w frè, m pa konn bagay Tande baz, Dog G, ou konnen byen, ou konnen byen patnè men game m ap fè a m konnen l byen baz. Pa vin moute mal Dog G baz, m ap dezabiye w wi Dog G. Avèk kisa? Kisa? Ou nèg a ti linèt ou ye nan rap kreyòl ou pa t janm chimè, ou pa t janm bandi, pa vin ouvè kò w, e matoman nou ye. Oh, sa e respè l ye? E pa skimò e tou menm? Ou se youn nan nèg ki manje plis chèk sou do Rockfam baz. Konbyen chèk blan w ap pran la w menm? Ebyen mwen yo tou konnen map bay chèk la ayi. Voye a 40 nan m lage li. Chèk sou do Rockfam. Pran son non Thompson. Son frè la mafya. Ou konnen menm pwòp nan rap kreyòl epi wap vin pale wap vin di konsa. Non, pandan ou konn sa fè, ou konn sa fè map reponn ou, pandan wap pale wap di konsa, oh, gen yon jan yon nèg jere. M pa fonksyone nan sistèm jere tande my nigga. M gade wè bò isi a baz. Si map frape tèt blan m frape tèt blan m fini. M pa nan jere. M pa bezwen izo jere m pou anyen my nigga. Si se te ou menm ou tap mande pou yo jere w, ou tap fè l ou refè l. Epi ou tap vin ou tap vin vann izo pwòp tankou avoka. M pa fè menm sa, m pa avoka izo nigga. M jwe pou bandi deja m pa janm vann yo non. M ba izo yon vès epi m di izo debloke Matisan pou mwen silvouplè. Respekte m nigga. Kote l debloke? I don't give a fuck e sa m mande. Li debloke? E sa m mande. M kòmanse byen nice baz. Misye, misye konnen mwen menm m son nèg m pa pran tan mwen menm pou m moute. M kòmanse byen nice. Mesye tande. M kòmanse byen nice. Dog G tande. Ok m kòmanse byen nice. Misye gentan pale lèd deja tande. Misye gentan pale lèd deja. E sa k fè m pa menm bay misye videyo. M pa menm fè live m annik bay misye yon ti ekriti. E ti ekriti a e k ap fè tèt misye pran van la. Ki ekriti? Ok. Dog G, si e sa m ap oblije tire kò m pase non mesi bro, ann kite nèg la pale de opinyon l, ann pa fè yon diskisyon pa kenn fòm. Misye misye moute, misye ap bay manti sou mwen. Obenson m te fè yon live avè w, misye di konsa e lè Topson ap vin di o nèg la se mafya l ye fòk ou ba l respè. M te fè live avè w, m te janm di shit konsa menm. Nan cho Gabriel lè w di l. M tande a de zòrèy mwen. Oh, Nan show Gabriel lè w di l. M pa t gad show Gabriel la, m pa t gade. Nan show Gabriel lè w di l. Baz, ou tèlman fake baz. Ou wè Izo, lè Izo vin mande featuring nan frè baz, li pa vini tankou se yon gran mafya nèg sipoze fè l non baz. Li pa vin konsa non frè. Li pa vin tankou li ap près nèg pou nèg fè l, li pa fòse nèg fè l this and that non baz. E chwa w wi baz. Pase mwen menm, mwen menm mesye, jan m te di bagay la. Dieuzy ka di m sa m ap di l la wi baz. Nou balanse l 50, pase. Se Izo tèl bagay non men. Men, mwen eksplike nèg yo tout jan featuring nan fèt. Pase Dieuzy, eksplike m, m te fè yon live ak Topson, men se men sa m vle nou konprann. Yo, Izo pa menm rive sou mwen dwèt paske Izo di shit. Topson gen dwa fè stil sou mwen, this and that, m pa renmen nèg ki fè stil sou mwen non. Izo pase pa Bavensky, manadjè Fantom. Li fè Bavensky rele m pou pale sa ansanm avè m this and that, ok. Mwen menm m rele manadjè m pou m pale sa ansanm avè yo. M fè yon pakèt kòl baz. Anvan m fè sa m ap fè a baz, m fè yon pakèt kòl mande moun, m mande polisye m gen an Ayiti, m mande nèg nan dcpj. Tout koneksyon m ka fè, tout moun genyen, m mande nèg ki konn nèg, ki konn yon lòt nèg ki ka fè m ban m yon ide. M mande avoka yo di yo Topson, kòm w ap fè yon game rap state, ou pa gen, èske w konn Izo? Non m pa konn Izo. Ou konn pale avè l deja? Non. Ou gen yon kontak moun? Non. Ebyen yo di ebyen se yon featuring nèg la bezwen men just fè l. Mwen menm ki fè may mwen travay epi m di shit, si Izo ka chèche koneksyon pou mande m fè yon featuring, so mwen menm tou m ka tou mande Izo yon favè. Ok. Epi m di shit, yo pou m fè yon mizik ansanm avè w frè, premye bagay ou pa gen dwa bif lòt mafya ki pa rapè sou track la. Misye dakò, misye di m ka fè yon dancehall wi, m di non, n ap fè mizik jan nou konn fè mizik. Nan stil nou, nan vibe nou. M di m ka fè l tankou 2 bous pa rale, m ka fè l rap gang, nou melanje l, club, whatever jan n lage l ba w. Misye di m e pa gen pwoblèm, sa w vle fè? M di, ou pa ka bif on nèg ki pa rapè pou pral di m te met pye m atè nan koridò Matisan, m te pete 2 bal nan tèt ou, nan, nou pap ka fè mizik konsa. Ok. E bourik ki frape w vle frape l sou track la, frape l. E Jiji 447, menm si nèg la te gang tou, men e rapè l ye. Ok. Men ou pa ka pral nan frape Krisla pase Krisla son mafya k banm respè. Ou pa ka frape Zea, Zea son mafya k banm anpil respè. Ou pa ka frape Barbecue, Barbecue son mafya k banm anpil respè. Ok. Anpil lòt mafya banm respè, but nèg sa yo m konnen menm, yo banm respè, yo di m sa menm. So, epi m di misye dezyèm bagay, m pa bezwen anyen nan men w. Ou pa bezwen voye kòb pou studio a. Ou pa bezwen voye kòb. Vini vin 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 choute videyo a non. Kote m ye a m ap fè pati pa m nan. W ap voye l ba li. M ap voye l ba ou. Management ap voye l nan email pou whatever email ou voye a. Misye di l pa gen pwoblèm a sa. Si m te nan nesesite, m t ap fè menm bagay ansanm avèk jan Diòdi di l la, e sa fè m bay Diòdi respè, misye pale tou real. Non, s on lojik, monchè. Oh, on lojik. Èske ou konprann? M pa t nan nesesite pou m te di misye a voye kòb studio a, pase jan m ap vann tèt mwen, men Izo parèt devan m, Izo gentan di menm a bouch li, misye di, a m konnen w pa gen pwoblèm pou fè videyo a, m konnen gwo machin ou pral bay pou lòk. Nèg la konnen kòmsi si studio a e 50 dola pa è, 2 zèdtan m ap pran vre, l konnen m ka pran 100 dola vre. E sa m vann li. Epi m di, ok, m ap fè l. Epi dènye bagay m di misye, m di misye, a, m konnen Matisan s on bagay kòmsi ki politize whatever jan li a, but fòk ou fè yon favè mwen tou wi. Pase li, fò m gon bagay tou pou lè m rive devan Robenson, devan Sajès, devan tout platfòm yo Guy Wewe pou m ka di wi frè. Misye di sa w vle, m di frè m, si e rele w ka rele nèg yo whatever sa w ka fè patnè men, Matisan an patnè men, fò l debloke. E sa k fè nan mizik la ou wè m di debloke Matisan pou mwen silvouplè, e kòm se soupriye m ap sipriye misye. Ok. E sa k fè w wè tout moun kapte punchline la, w ap wè tout moun ka parèt anba tout post y ap di debloke Matisan pou mwen silvouplè. Pase m met yon atansyon sou line sa. E pa sèlman m di misye l, men m di l nan mizik lan tou pou tout moun tande l. M pa al fè yon mizik sosyal a misye pou moun wè e bay foulay m ap ba yo. Malgre m te di misye pa mete zam nan videyo a, misye tèlman renmen zam, misye mete l nan videyo a. Bon frè m tou di mafya, m pa di mafya anyen frè. Ebyen, wè, san dekoupe pawòl ou Topson, menm sa w di a, lè m voye imaj pa m yo bay misye, misye gade imaj pa m yo, l wè jan m fè shoot videyo pa m nan byen senp, w ap wè misye pa met zam nan shoot videyo pa m nan. Li pa fè l anpil nèg a zam, paske misye di li respekte jan m fè shoot pa m nan, l ap fè l menm jan an pou dekwa pou yo ka mache. Konprann? Pou bagay yo ka egal, pou pa gen okenn defòmasyon nan bagay yo. M di misye ebyen ok, respè, l ap bon konsa. Yeah man. Mwen menm, m te gentan di misye pa mete zam, pa met bagay. Misye dakò wi pou tout lòt bagay yo. Men zam nan li pa son grenn zam kanmenm. Misye pa son grenn bagay nan kou l kanmenm paske ou konnen mizik la tèlman te gen vibe. But mwen menm m son nèg tou m wè l bèl tou frè. M pa renmen al fè bagay. M just di misye ah, ban m tcheke manadjè a m ap fè l, m gon entertainment lawyer m travay ansanm avè l. M di m ap fè l pale avoka a epi kounya la yo menm yo voye yon warning, yo di fè misye mete sa devan videyo a kòm misye mete zam ladan. E misye, ou konprann li gen bay kòb bay sa yo, li di fè misye mete sa devan videyo a nan kòmansman. Donk, Di, m pa wè kòment yo ankò. Non, m wè yo pa moute, e pa mwen menm ki bloke yo, m pa fè sa non, m pa konprann anyen non. E sa m ap gade depi talè a m wè Non, mwen wè tout kòment yo la wi. Se sou pa m nan yo bloke men avèk pa Robenson nan, talè. M prèske discharge men, shit. Discharge wi, Dok Di. Pa rete anpil tan fò n ale, ane fè n ap fini. Wi, nou rete, nou rete yon 5 minit ankò maksimòm. 56. Robenson, Robenson, pa gen direktè non k ap vin koupe lè w papa. Pa gen lòt moun k ap. Non, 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 men m ka rete nèt. Oh, men m ka rete. Oh, pa gen direktè k ap koupe lè w non. E pouvwa sa n gen sou entènèt la. M gen bakòp. Yo, yeah, man. Met bakòp. Yeah, Donk, nou vle fè yon ti break, nou vle m lage, fè yon 5 minit Non, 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 non. Nou, nou bon, Non, nou, ah, Robinson, ann fini nan pale, nou pa bezwen fè mizik ankò. Ban m di w, ban m di yon grenn bagay, mesye. Sa m vle tou, anvan w pale, Dòk G, sa m vle, m vle pou retranche ti diskisyon ou menm a Topson nan. Wi, a Topson nan, men. Nou jere sa anvan live la fini, men. Mwen menm ban m di nou mesye, tande mesye. Talè, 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 talè. Mesye, ban m fin eksplike m pase m potko fini. Ok. Kounya se konsa, e kòmsi m ta di w antant lan te fèt pou trak la. Mwen menm m di misye, se sa m ap gen pou m di nan entèvyou, e se sa w ap gen pou travay sou li pou mwen, pou n ka toujou kontinye kolabore nan mizik. E m di misye se sa k pral ba w respè tou. Pase gon bagay pou nèg konprann menn. Se pa tout batay ki fèt avèk zam baz. Si foli nèg la se atis, se mizik, li santi l gen talan sa l pote tèt li nan sosyete pa nou an, Se yon atou li ba nou tou nou menm pou n tou pale avè l tou. Paske Robenson gen dwa pa t pale avè l nan show l la, show l la pa gen rapò a sa l ap fè a. Men otomatikman l vin nan rap, Robenson ka di, yo frè, w ap byen lage la wi, men yo di m se tèl bagay, tèl bagay ou ye. Sa k ap pase la? M te pèdi tèl moun, tèl moun wi. Jan nèg yo pale kòmsi paske m fè featuring nan nèg la m pa pèdi zanmi tou menn. Rest in peace Lele. Rest in peace Ti Robo menn. Rest in peace Patrick. Rest in peace Poupouch. Ok? Nan gè gran ravin menn nèg yo kouche lakay yo, nèg ap pase, nèg ap tire dèyè nèg yo parèt konsa yo wè nèg yo kouche nan ti chanm kay yo tire nenpòt 2 nèg. E pa gè nan, e pa ki kijan menn. Konbyen tan nou te fè pandan Doc G te egziste, nou tout te egziste, pat janm te gon chanjman, pat janm te gen anyen menn. Se eseye map eseye menn. Map eseye menn. Chak nèg eseye nan fason yo ka eseye menn. M pa kont ou non frè m. Tande baz, m pèdi nèg baz. Ou ka pa pèdi nèg tande, ou ka pa pèdi nèg nan Matisan men m pèdi anpil nèg nan Matisan menn, m pèdi anpil kondisip menn. Men se mwen menm m ka parèt a yon zam kounya m parèt m di Izo yo men nou bay twòp pwoblèm no. Bon nou wè nou wè lapolis la pa gen fòs ase pou nèg yo menn. Si se nou menm ki atis la menn ki ka fè nèg yo poze, nèg yo e lyon yo ye menn, e pase n ka pase men nan tèt nèg yo ye menn, nou di fon poze non menn. E pa nèg a gen 2 mwa la pandan l kolabore ansanm avè m avèk Diòzi a la, e pa l gen 2 mwa l poze plat li di l la, li nou wè videyo a nan YouTube, videyo a chaje views. Li di li depoze zam li pandan 2 mwa la, e sou mizik sèlman l kanpe. Poukisa nou pa nou pa pale de sa de efè efè sa ap fè nan game nan. Li di w li menm li poze la pandan 2 mwa. Matisan an, nèg la gentan travay pou l debloke l. E pa sèl li k bloke l. Men misye di w nan blòk pa l li menm, blòk pa l la li menm 5 segond lan li menm li pase yo lòd pou yo pa bloke Matisan. Yo mesye chak ti bagay ti pa ki fèt, fò n ka mete limyè sou yo tou wi menn. Se pa itilize tout bagay pou fè views, pou n fè this, pou n fè that, pou n fè se lòt bon non menn. Kote m ye la mesye, kisa k bagay Ayiti vrèman enterese m? Se pa yon love m gen pou peyi a menn. M pa ka di debloke peyi a men si e Matisan m ka di debloke, m di debloke Matisan menn. Men si Matisan debloke kounye a la e pa m gen pwojè ansanm avèk Rara m No Limit pou n debloke Bèlè. Men poukisa antanke atis ou wè ou wè reyalite nan sa m ap fè a, ou pa wè pozitivite a pou di shit. Topson di debloke Matisan, ou pa fon post ou di konsa yo debloke Matisan pou mwen silvouplè. Tèl bagay. Poukisa se negativite nou toujou wè pandan negativite pa mennen nou ankenn kote. Men m toujou rete pozitif pou m fonksyone ansanm avè nou but nou toujou ap gade de chèn mwen, de bagay mwen, e se si misye foulay this and that. Paske no baz, m pa fè sa pou m fistre nèg, m pa fè sa pou m bif nèg, m pa fè sa pou m desann nèg. M fè sa paske lè m gade atis ameriken m wè nèg yo gon fason yo viv. M mal travay menn epi m achte afè m menn. Tout nèg gade de lòt bagay m ap fè, yo pa gade de reyalite de sa m vle pou game nan. Yo men, e pa lifestyle la non pou n gade mesye. Fò n gade de reyalite a men. Fò n gade de sa m vle fè mesye. Tout bagay m vle fè e bagay ki pozitif. Pa gen ankenn kote y ap wè Ayiti non m te sal nan vann zam, nan vann dwòg, nan vann this, nan vann that. Si m se yon mafya, m nan mafya Etazini. Si m frape, m frape blan, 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 gran, gran, grann ki gen eritaj fucking yo te fè n pase bagay ba e yo m ap frape. M p ap janm frape ti malere, malerèz. M al lekòl, m edike. Ou tande menn? M p ap janm kolabore a Izo pou m fè ti pèp mwen an soufri my nigga. M sot nan geto menn. Izo pa gen kòb pou l ban mwen non frè. Men M ap chaje moun 3000 dola pou yon featuring. M ap chaje 3, nèg la pa mache ananalousis zam. M ap chaje moun 3000 dola pou yon featuring, right? Kòm Izo e bandi li ye, whatever jan yo rele l, m te gen dwa mande l 10 000 dola. Ann di l ta ban m 10 000 dola. Ok, 10 000 dola m ta al pran nan men Izo a, ou panse m t ap ka kanpe jan w wè m kanpe a la? Sa k 10 000 dola, frè? M pa bezwen kòb pou featuring avèk Izo, baz. Si yo leve yon kouzen m Ayiti, fò m ka rele Izo, m di Izo, m te ba w yon featuring, fò yo leve yon kouzen m. Prensip. Tout nèg gen kontak Izo ap rele nèg la anba anba lè yo gen pwoblèm. Men m kote m nan Etazini an, m pa ka gen kontak li tou? Sa k gen m pa gen kontak li tou a? Bon DCBJ gen kontak li. Mwen menm ki gwo atis, m pa ka gen kontak Izo tou. Sa k gen eben vin mare m. M pa nan vann zam a Izo, m pa nan kidnape moun avè l. Pa de bèl konvèzasyon w ap wè, w ap wè bagay mizik, voye beat, voye pawòl, voye this, voye that, voye se lòt bò. M pa nan bagay zam, m pa nan bagay this and that. M pa ka nan Etazini, si m ta gen foli mafya, foli di, se pa nan Ayiti kote k pòv moun ap soufri grangou pou m fè mafya baz. M ap fè l nan Etazini. Kote k gen blan k gen bon lajan. E nan mounda yo m prale frè. M pa janm gen foli ti. Ou konnen Dòk Dji konnen. Ou wè lè l ap pale l di w misye se yon nèg ki gen anbisyon depi lontan pou l kote l ye a. M pa gen anbisyon pou m ti mafya. M gen anbisyon pou m gwo mafya. Si y ap depòte m pou m konnen m gen pil house mwen nan tèt anlè a bò toto a anlè a epi m ap byen pase epi m fin rèd viv rès vi m. Pase m konnen depi e mafya m ye fò yo pran m yon jou. Men m pa ka pral fè mafya avèk Izo poukisa? Pou al teyorize pèp la? Poukisa? Kilè m te gen karaktè sa? M al lekòl wi, m edike wi mesye. N ap pran pòz nou bay mwen moun varye n ap bay pase. M pran pòz varye m sou nou. Si se pou mwen moun varye yo pap pase pase mwen wout pa m pa wout pa yo mwen menm. Ok mesye, m pran pòz varye m sou nou, men lè n ap pale bon bagay, nou vle pale bagay reyalite, nou vle pale biznis, nou vle bay bagay, m ap chita, m ap pale avè nou, n ap wè si m pa edike. M ap pale pwòp avè nou. Ok? Nou konnen game m ap fè a, m ka fè l. Depi piti m ap jwe moun djaleng ansanm avèk M pa wè Dòk Dji m konnen game nan bagay dèfwa fòk gen ti frapman t fèt depi e ou y ap pale de ou nèg la ap vini bay li ba w ti frapman m konprann game nan but gon jan fò w pa pale Dòk Dji baz. Bon, Topson, ban m di w, nou tout fè erè, nou tout mal pale. M p ap ba w manti, ou wè, nan show Gabriel la, si w pa t pale fòk yo bay misye respè kòm gran mafya, ou konn sa k fè l deranje m? Ou sonje lè lapolis t arete nèg Sa yo pa vokabilè m Dòk Dji. Sa yo pa vokabilè m baz. Baz, m t ap tande w, tande m, tande m. Sa yo pa vokabilè m. Jan w di l la, sa entèpretasyon pa w. Topson, tande m. Diòzi, m ap poze w yon kesyon, reponn mwen frè m. Yeah. Yo pa t arete enpe nèg ki di e gèt nwa yo ye, ki te mete w prèske mete w nan cho? Oh, yon pakèt nèg ki t al, m pa konn sa nèg kote nèg yo t al kase. Mesye, ban m di nou yon bagay. Ou wè rap, hip hop music, nou pran tout sa k negatif e n ap fè moun pran yo pozitif paske nou itilize sa moun yo pa renmen yo pou n fè yo apresye yo. Yon egzanp, lè w di yon nèg se gangster li ye pa vle di se paske l konn tiye moun. Men mesye, ou vin avèk, tande m wi, ou vin a gèt nwa. Rockfam vin a mafya. Barikad vin a blood. Chak, DBA vin avèk mouchwa ble. Chak moun vin a yon bagay. Pa gen okenn nèg ki ta renmen pou leta mare yo avèk sa yo renmen an non. E menm lè yo ta arete swa Topson, swa ou menm, swa mwen menm, swa Robinson pou sa nou renmen an, pa gen okenn nèg k ap dakò l. Paske nou menm nou gen konviksyon nou vle nou yo respekte nou pou sa nou vle a. Ou wè mwen menm baz, mo mafya a m ap toujou genyen l jiska lamò. Konba sa a, jouska jodi an, pa janm gon bif nan rap kreyòl. Depi lè m te timoun, soti nan DP Express, pou pase nan Tropicana Septan, pou rive nan T-Vice Djakout, Barikad Rockfam fè pi gwo bif ki janm genyen an. Strès m pran, pa gen nèg ki pran yo. E m se nèg, m tèlman respekte moun, m konn ap pase chanmas devan Rex nan mitan blòd. Yo kite m pase, yo kenbe Topi X. Pou ki rezon? Yo konnen. Sa vle di ou pa al goumen pou Topi X, ou ale ou kite Topi X nan men nèg yo wi? M pa konn goumen non menn. Ou wè Topson ap di talè ap pale de oh zam met zam nan men moun mwen zòrèy foulay baz kiyès Don G? Sa vle di ou kite Topi X nan men nèg yo epi ou ale Don G? On sèl fwa m tire zam nan vi m wi. E Sondy zanmi m ki gon zam legal nou sot nan fèt nou kontan. Li di oh men mwen pran pòz pastè w, men zam nan tire m pran zam nan kokokoko m poko janm manyen zam nan vi m ankò depi lè sa. Ebyen Don G jan w ap lage l la semèn sa baz fò ta di w se yon dènye tèt geng gangstè nèg bay nèg. Ah, sa w panse? Tande non, ay sa w panse? Ay sa w panse? Hey! Non monchè, Don G. Banm di w, banm di w. Ou wè jan ou menm, èske ou ta renmen fè Dog G mwen pa vle tande, Dog G, mwen pa vle w vann, tande, tande, Dog G wè kote w ye nan Etazini an, tande, kote w ye nan Etazini an, mwen pa vle w ap vann ti jèn yo anba a, tande, yon emosyon, ou te konn vann yo lontan pou w panse w pral revann yo la pandan se yo k pral viv reyalite a anba a. Ou wè lè w kanpe w ap di konsa, oh men tout fanmi m Ayiti, this and that, ok, kisa w pral fè aprè sa? E pa just di pawòl la pou moutre w ou se Desalin non frè. Desalin e pa pale l t ap pale non. Desalin t ap koupe tèt blan menm wi. Banm di w yon grenn bagay, si w pa konnen. Lè w fin di bagay la, fò w pa al met pye w atè a anba a al viv reyalite a. Ou konnen w pa pral met pye w atè a anba a pou viv reyalite a. Pa mete l nan tèt ti jèn yo baz. Gen lòt koulwa, tande, gen lòt koulwa pou n fè lapè. Gen lòt koulwa pou n sispann boule baz. Hit la pa menm jan ankò. Se te nan pase, kounye a se entènèt. Se pa vre? Lè Desalin nan se te koupe tèt boule kay, jodi a se yon lòt reyalite tou. Li menm jan nan tou de bò. Tout moun, ou defann ou avèk zam ki nan men w lan baz. Ki zam ki nan men w Doc G? Mikwo m ki nan men m. Mikwo ki nan men w? Wi. Ebyen di pèp la e mikwo ki nan men w tande papa. Pa pa sible fanmi w Ayiti k ap viv reyalite a, bagay tande frè m. Menm lè m pale de fanmi m, okenn moun pa ka fè fanmi m on mèrd. On mèrd. Yo pa ka fè fanmi m baz. Ou sou Doc G monchè. A? Sou nan kisa? Si m sou, hay! Doc G, tande, se pa kran, tande. Se tande, Doc G, se pa kran nou pa genyen. N ap pale de reyalite kounya. Se pa yon kesyon de kran k pa genyen. Baz, ou pa ka bay, ou wè sa w fè a la, se rezon w ap bay nèg yo. Tande, tande, rezon w ap bay yo. Se pa kran nou pa genyen. N ap pale de reyalite. Reyalite. Ann pale de reyalite. Se pa kran n pa genyen. M ba w lege frè m. Ou gen rezon. Mete w nan reyalite a. Fò pwoteje moun ki anba yo. Doggy, fò pwoteje moun ki anba yo tou wi papa. Baz. Yo ap gon merd. Ou son figi piblik ou pa ka pale nenpòt jan baz. Ou gen fanm ou tout bon. Tande. Epi, se lachte sa. Mesye, tande m, tande m. Poukisa ou gen kran pou featuring a misye, m pa ka gen kran pou m defann tèt pa m, m defann kominote pa m. Kote w defann tèt ou a? Ou chita nan Etazini w ap defann tèt ou? Ou pa chita nan, ou te sipoze tande, ou te sipoze chita nan Dèlma, ou te sipoze chita nan Dèlma pou w ap defann tèt ou ansanm avèk, ansanm avèk fanmi w, ansanm a pèp la, tande papa. Ou pa mennen goumen avèk moun ki grangou frè m. Tande, lè nou alèz nan Etazini konsa pa vin, pa vin vann moun yo ilizyon baz. Lè nou alèz nan Etazini pa vann ti pèp la yon seri bagay, y ap viv reyalite a anba a baz. Doggy, m konprann sa w ap di a wi, men pa sible moun ki anba yo tou, paske nou gen 1518 moun k ap gade, m pa konn kiyès k ap gade ou chita nan Etazini w ap pale, tande, w ap pale w ap fè gwo gòj. Desann anba a, al jwenn lapolis la, al pote ido ale, al mache sou sòl la tande frè. Si e sa w bezwen, si e ligne sa w bezwen pran, pran ligne sa tande papa. Si e mikwo w bezwen fè, fon mizik, fon mizik, atake Izo nan mizik la, fon mizik dirèkteman pale avè l, paske se ligne sa w genyen, ligne atis la. Tande, fon mizik, antre nan konsyans Izo, epi tande, menm jan Socrate te fè l la, epi Izo menm ap ba w repons, w ap fè game nan dèyè mikwo nèt tande papa. Pa al antre nan bagay, kidnape fanmi w, kidnape sesi, kidnape sela, bagay. Bon nèg la deja wanted deja. Nèg la deja wanted deja baz. Mesye ann panse avèk may nou tande menn. Kiyès ki wanted la? Tande mesye, mesye, tande. Kiyès ki wanted la Topson? Non, an reyalite, depi nèg la gon avi de rechèch, li wanted.